Byenvini sou chanèl Wilner Cerilus lan. Nan videyo jodi an, nou pral pale kòman ou kapab kreye yon email sou telefòn ou. Men videyo sa nou fè l espesyalman se pou moun ki apèn ap debite sou entènèt. Gen moun ki gen telefòn yo, yo pa konnen kòman pou yo kreye yon email, yo oblije ba yon moun kreye email la pou yo. Men, lè se ou menm ki kreye email ou, tout afè w rete konfidansyèl. Byen avan ke nou kòmanse avèk videyo a, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la, si toutfwa ou potko fè sa, e aktive ti klòch notifikasyon an pou YouTube kapab notifye w a chak fwa ke nou mete yon videyo sou chanèl la. Pou ke w kab kreye yon email, w ap monte sou yon navigatè, men n ap chwazi kreye email sa a sou Gmail. Nou pral kreye yon kont Gmail. Poukisa se Gmail ke nou chwazi kreye yon kont Gmail? Alòske gen plizyè founisè email, gen Hotmail, gen Gmail, gen yahoo.com, yahoo.fr e gen Outlook. Nou chwazi kreye email sa a sou Gmail, poukisa? Paske kont Gmail la se yon kont ki ekstrèmeman enpòtan. Si toutfwa w achte yon telefòn ki nèf, pou ke w kapab telechaje aplikasyon mete sou telefòn sa a, fòk ou gen yon kont Gmail. Fòk ou kreye yon kont Gmail. Sinon, ou p ap ka telechaje aplikasyon mete sou telefòn nan. Si w reset telefòn ou tou, si w pa gen yon kont Gmail, ou p ap ka, ebyen, telechaje aplikasyon mete sou telefòn nan. Menm si w te gen yon kont yahoo.com, ou te gen yon kont Hotmail, ou te gen yon kont Outlook, ou p ap ka telechaje aplikasyon. Fòk se yon kont Gmail pou gen. Se sa k fè li enpòtan pou chak moun gen yon kont Gmail. Ebyen, pou nou kreye kont Gmail la, n ap monte sou yon navigatè. M ap chwazi monte sou Google, oubyen ou ka chwazi nenpòt navigatè ke w vle. M ap make créer un compte. Ok, m ap make créer un compte. La l make an anglè nan pa m nan, create Gmail account. Vwala, si te fransè, l ap make créer un compte. La, li ban m la créer un compte, m ap klike kote ki di créer un compte. E answit, m prale kote ki di créer un compte. Klike kote ki di créer un compte. La, si nou remake la, m gen plizyè kont sou telefòn mwen. Tout kont ki m gen sou telefòn mwen. M ap klike kote ki di ajouter, ajouter un compte. La, l ap fè verifikasyon. La, yo mande m modpas telefòn mwen an. Vérification des données, ok. La, m ap klike kote ki di, nou wè kote ki make créer un compte. M ap di pour moi. Premye enfòmasyon ki ap mande non, prenon. Si w pa bay enfòmasyon sa yo, l ap enposib pou kreye kont la. M ap kreye kont sa sou non Wendy. Wendy, siyati a se Jean Pierre. Wendy Jean Pierre. Suivant, klike nan suivant. La mande m jou ke Wendy Jean Pierre fèt. Bon, w ap chwazi jou ke w fèt la, w ap make l la. Make 17, mwa, ta mete mwa out, ane 1975. Make ane sa. Sèks, l ap mande w ki sèks ou, make homme. Klike nan suivant. La, yo ban mwen la plizyè adrès email ki deja prè. Si m pa renmen sa, m ka kreye youn pa m menm. M ap pran premye a, se Jean Pierre Wendy 60 gmail.com. Mwen pran premye a, m klike sou li, apre sa m di suivant. La, yo mande m yon modpas. Modpas la, li vrèman enpòtan. Fòk nou pa chwazi yon modpas ki fasil pou moun pa jwenn li pou l antre nan kont ke nou kreye a. Ok, n ap chwazi yon modpas. La, m ap chwazi, m ap kreye yon modpas la. M ap kreye yon modpas. Ok. M ap kreye yon modpas. M make l la. Ekri modpas la. E modpas la, li dwe gen chif ladan l tou. La, yo di m konfime sa m te mete anlè a, m ap remete l anba ankò. M kapab konfime modpas la. Apre sa, m ap klike nan suivant. M ap klike nan suivant. Dizon kote k di wi, j'accepte. Wi. Kont la deja fin kreye lontan. Wendy Jean Pierre. Nan suivant. Klike nan j'accepte. Sa pral l ap di récupération des informations du compte. Sa vle di sèvis Google. Kont la gentan fin kreye lontan. Nou pral ouvri kont la ke nou sot kreye a, nou pral montre w li. Ok. Nou pral montre w kont ke nou sot kreye a. Pou n al antre sou kont la, nou prale sou Gmail. Telefòn mwen gen Gmail sou li. Alò telefòn ou gen nan men w, ou pa konn si l gen Gmail. Nou va klike la kote nou wè Gmail, klike nan Gmail. Non moun te kreye kont la se Wendy Jean Pierre. Gmail. M ap klike kote m wè M nan la, m pral jwenn tout lis email ke m gen yo. La tout email ke m gen yo la. La m wè kote m wè Wendy Jean Pierre. Wendy Jean Pierre. Pa egzanp, la si w ap ekri yon moun, w ap klike kote k di nouvo mesaj. Nouvo mesaj. Ok, nouvo mesaj. Sa se adrès email pa w la. E w ap voye bay moun nan la, w ap ekri adrès email moun nan. W ap ekri adrès email moun nan la, w ap mete l la. E apre sa la, kote k make rédiger votre texte, tèks ke w ap voye bay moun nan mesaj la, w ap ekri l la. Nan pwochen videyo ke n ap fè, nou pral montre w kòman ke ou ka voye yon dokiman bay yon moun. Pa egzanp, yon foto, yon videyo, kòman ke ou kapab voye yon foto, yon videyo, kèlkeswa dokiman ke ou voye bay, ou vle voye bay yon moun. Alò, la se sou telefòn, n ap wè la yo pa mande m email, dizon yo pa mande m modpas, poukisa? Paske li te anrejistre sou telefòn. Men si te sou yon laptop oubyen sou yon konpitè ke n ale, ebyen nòmalman nou prale sou Gmail, e lè nou fin ale sou Gmail, y ap ba nou kote pou nou rantre adrès email la, e apre sa pou nou make modpas la, pou ke nou kapab rantre sou kont email ke ou sot kreye a. Se konsa ke nou kapab kreye yon kont Gmail ki trè fasil. Nou di kont Gmail la se yon kont ki ekstrèmeman enpòtan. Chak moun sipoze gen yon kont Gmail. Mèsi paske w rive nan fen videyo a. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.